Hello, hello, hello tout moun. Nou konnen deja non pa mwen se Vasti. Jodi a mwen pote yon prank pou nou. Mwen ansanm avèk mari mwen, li nan zoo. Nou te vini nan zoo. L ap fè yon videyo pou li mete sou YouTube li. Kounye a la mwen deside pou m prank li. Ok. Deside pou m prank li. Ok. M poko konnen kisa m pral fè pou prank lan non, but m anvi prank li avan nou sòti. Mwen genlè pral di l konsa ke m gon bèt ki vit. M poko wè. Kisa m ta di l la? M poko wè kisa m pral di l non. Genlè m pral di l konsa ke m pa konnen, m poko wè kisa m pral di l. Ok guys, mwen gentan wè sa m pral di l wi. M pral di l konsa mwen pa wè kle machin nan, genlè kle machin nan pèdi. Paske m ap rete chèche li, m pa wè li. Lè m rive devan machin nan wi, m ap pran pòz m ap chèche, epi m ap di m pa wè li, nou konprann? Way, solèy la klere. Ok, men mwen. Andy. Wow! Kounye a la ke nou prale, epi ke m pral fè kòmsi m pa pral mande l kote kle machin nan. M pa vle l tande m pale piti. M ka toujou pran pòz m ap rekòde. And then, pou m ka fè prank lan. Nou te pase yon bon ti moman, pa vre cheri? Nou te pase yon bon ti moman. Eh? Ok, men kote n te sòti an. Nou t al vlog, vlog, vlog. Vlog sa sou chanèl mari mwen, si nou ta renmen gade videyo li, n ap tape Hans. Mwen mache ansanm avè w, kite mwen jis devan epi w di n pase bèl ti moman. Hein? Kle a nan men w. Ki kle nan men m nan? M te ba ou l. Ou pa t ban mwen l? Kouman w pa t ban m l? Ou pa t ban m okenn kle. Fè vit, fè vit, paske ban m kle a. M pa konnen. Kle a te nan men w. Fè vit, Vasti, pou m al lakay mwen, M pa t pran kle a. Mwen pa t pran kle a. M ap fè videyo, w ap gate videyo a nan bagay kle. M pa t pran kle, m pa konnen. Ok, gade nan valiz la, m pase m pa konnen. Kouman gade nan valiz la? Pa ou m te bay li? Ou pa t ban mwen kle a, ou te just mete l nan valiz la, m pa konnen, gade ladan l pou wè. M pa wè kle la, Vasti. Men gade kote w te mete l la. A, Vasti, chèche bagay la, m pa wè l, Vasti. Mwen pa konnen kle a te nan men w. Ou pa bay misye pi bon toujou? Gade piti, fè vit. Fè vit ou ban m kle m si m ap jwenn li nan men w. M pa konnen kote l ye. Ou kwè ou pa wè l nan valiz la? Li pa nan valiz la, Vasti. M pa konnen. Gad jan bouch ou bon. Moun yo gentan fèmen anndan. Enben li anndan. Oh my God, m pa konnen. Kle a te nan valiz la. Vasti, fè vit ou ban m kle a non, m deja lakay mwen. Gad yon istwa mesye. Èske l te nan men m? Èske se mwen ki t ap kondwi? Gad jan w ap byen distrè w nan ti bagay la. Andy, èske w te wè kle te nan men m? Yeah, li pa t nan men m. Oh my God, ebyen m bezwen antre wi, e la m ap rete, gad yon istwa. Al chache kle a pou mwen, Vasti. Ki kote m konnen m pral jwenn li? M bezwen ale. Vasti, ou pa ta pèdi kle sa toujou? Ah non, m pa t konn si w te met kle a nan valiz mwen, ni m pa t konn, m pa t. Ou pran kle a nan men epi ou pa t konnen si m te mete l nan valiz. Ou pa t ban mwen l nan men, pandan l te nan do m ou di m w ap mete l nan valiz la. Petèt ou te gen dwa panse ke w mete l nan valiz la. E poutan se atò la. Enben kouri retounen anndan al gade. Ou pou retounen al pran l Vasti, ou pou retounen al chache l paske. Enben ou pa pral lakay ou. E vre men, sa m pral fè la kounye la? Yo ba w yon bagay kounye la men w avèk yon telefòn nan men w. Oh my God. On videyo m bezwen bay. Ebyen Vasti m ap tann ou la. Yo degaje w al chache kle a. Ki kote m konnen m pral chèche l? Al mande moun yo pou si yo pa wè yon kle sekirite yo tout sa. Sa m pral mande? Al mande sekirite yo si yo pa wè yon kle pou ou. Pase m pa bezwen sou m avè w tande pase. Degaje w al ban m kle a pase. Pa nan sa. M swaf la kote w wè m la. M swaf la pase. Fè vit pase. Solèy la cho wi. Fè vit pase al ban m kle a pase. Al mande moun yo, mèt fouti al mande moun yo. Èske yo pa. Ki moun m pral mande a? Ou k pou al mande yo paske si m ba w kle a pase. Ou pa ka di m ou pèdi l pase kòman? Men man di w pa ka kenbe men. Yo ba w yon bagay pou w fè men yon bagay. Kòman? Kounye a w ap fè m di m regrèt m te vin la men. Kòman? Vasi, fè vit, fè vit, Vasi. Degaje w fè sa w ap fè a pou w ban m kle a m al lakay mwen. Enben ki ban di mwen pran, di mwen m pral chèche l. M pa renmen sa non, ou fè m gate jounen m. Mwen ki fè w gate jounen w? Yeah, ou fè m gate jounen m paske. Vini a ou, vini. M di e kot manman l sèlman l vle rete. Gade yon timoun. Enben ok. Se t on prank. Ou pa fout ou Vastoo ou pa ta ka pèdi kle m nan. E t on prank. Se ou. Konbyen bon kote li? Gad jan m pran w. M pa pran w. M swaf dlo menn kounye la gade. Ou pa t sispèk sa? Hein? Ebyen ok, di Team Vasti. Di Team Vasti. Team Vasti. Se yon team ou ye, yon sèl grenn ou menm avèk mwen menm ki nan YouTube epi ou nan team. Sa l ap di la? Ou genlè bwè kleren, yon team Vasti. Non, fanatik mwen yo mande pou m lè m fin prank ou pou m fè w di Team Vasti. M di, oh team, oh team Vasti. Bon, yon sèl moun pa ka fè yon team mezanmi. Se 2 moun ki fè yon team, pa menm 2 moun menm. Yeah, 2 moun ki fè team. Ok, but e mwen menm se pa wè ki plis e toujou. Mezanmi moun YouTube gade, bann ayisyen YouTube mwen yo, nou wrong wi avèk bagay team sa. Yon sèl moun, ok, ok, m konprann nan sans team nan, ok. Ok. 2 moun. Ok, petèt nan sans nou di team nan, sa vle di ke tout view, tout moun k ap gade yo fè yon sèl pati de team nan, ok. Yeah. Men ou menm ou pa konprann sa k di team nan. Èske ou konprann? Oh, ebyen ok. Yeah, tout moun mwen yo toujou di m konsa pou m fè team. Alright guys, so gade guys, m gon bèl video m poste sou YouTube channel mwen an guys. Ou te fache ou pa bezwen, ou pa bezwen pale sou pa m nan. Ki se de zoom guys, m ap montre nou tout kalite bèt, Vasti ba yo yon koudèy pou yo wè lòt bò a. Ou konprann M te pran sa deja. Ok guys, so gade al sou YouTube channel mwen an ki se Hans Edly, epi n ap wè tout bèl video m yo, ok guys. So pap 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 men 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 ok men. Li bezwen parèt nan video. Say hello hello tout moun nou konnen deja nou pa wè se. Li konn di intro m nan. Nenpòt lè m ap fè l di l pou nou. Ok guys, bye. Pa bliye abòne. Si nou poko fè sa, ok. Abòne ansanm avèk chanèl la pou plis videyo. Bye.